What's up, what's up? Kòman nou ye, kòman nou ye? Ok, jodi a, yon lòt videyo ankò. Nou konnen depi m nan kay la, mwen gen yon nouvo videyo pou nou. Jan mwen te pwomèt nou deja, mwen vin pale de tip kategori rezidans ki egziste an Repiblik Dominikèn yo. Avan m kòmanse, pou moun ki pa konnen m yo, non pa m se Eli. Mwen toujou pale bagay pwodiktif, e biznis. Dèfwa tou nou fè review pwodwi, kòman pou moun pèdi pwa. Men, tout bagay ki gen rapò a pozitivite, e ladan l mwen ye. Gen anpil moun ki sou kanal mwen ki di konsa, pale tankou yon moun non man. Tout sa yo funny anpil. Konprann? Men, m padone. Ou pa ka chanje sa w ye, tande byen. Jan w ye a, e sa w ye. Konprann? M s on moun, yo rele sa yo slow talker. M pa k ap imite moun k ap pale vit. Konprann? Ton w wè m genyen an, se e konsa m pale. Ou pa ka vle pou m ap pale vit. Tan kòm kounye a sou YouTube, tout moun se, "What's up guys? It's your..." Nah. Pa bliye, nou la pou n pataje enfòmasyon avèk moun yo. Sa m ap fè a, se pou nou. Konprann? Tout moun ki vle bay yon feedback pozitif, m avè w. Konprann? Men, ou pa ka chanje jan w ye pou w fè lòt moun plezi. Ou dwe fyè de jan w ye dabò. Ou konprann? Enben bon, ann kite chapit sa a la, pou moun ki pa konnen, e konsa m pale, e pa efè m met nan videyo a, ni m pa pral fè efò pale pi vit tou. Konprann? Pa gen pwoblèm. Wi, jodi a nou vin pale de rezidans RT 3. Ok, pa bliye rezidans tanporè nimewo 3. Pa bliye gen diferan nimewo, men mwen prale pazapa sou paj la, mwen pral montre nou kisa yo mande nan kategori rezidans sa. Pa bliye mwen te di nou 7 a 8 fason yon moun ka gen rezidans an Repiblik Dominikèn, keseswa w envesti, konprann, keseswa ou vin etidye, ou jwenn yon kontra travay, ou se moun ki pran pansyon ki t ap viv nan lòt peyi, ou se moun ki fè jibile, tankou la si w se yon atis, ou fè jibile, ou pa chante ankò, ou ka pran retrèt ou isi a epi yo ba w rezidans. Gen diferan kategori. Ok, bon, jodi a, jan mwen di nou an, nou pral pale de rezidans RT 3. Tande? Epi pa bliye tou, RT 3 a, tout pwosesis sa yo, ou still bezwen on viza nan peyi natal ou. W ap vini an Repiblik Dominikèn avèk ideyoloji pou w vin travay, pou w vin fè lajan. Paske gen viza touris, jan m ap gade bagay la la, a fonksyònman peyi nou, lontan w te ka mete on viza touris ou antre nan peyi a. Majorite moun e sa yo te konnen. Menm etidyan, m te fè on kout etidyan tou, konprann, ou met viza touris, ou antre nan peyi a, e pou etidye. Men jan peyi sa ap dewoule la Ayiti, y ap kòmanse fè l menm jan ak Chili. M pral di w sa k fè sa. Chili lontan w te ka al a viza touris, epi w tou rete, ou jwenn yon kontra travay, ou tou rete. Kounya la, sou nouvo prezidan Piñera, yo fè l kisa? Depi w se touris, ou se touris. Menm Meksik tou. Ou pa ka chanje estati touris la an travayè, fò w tounen nan peyi w. De mèm pou Kanada, mwen non, e pa menm bagay. Men isi a, ti pa ti pa, y ap fini pa fè l. Depi w antre a yon viza touris, ou p ap ka travay. E jan w wè yo kòmanse fè l, fò w tcheke chak mwa, e sou wout lan ye. Sa vle di leta peyi a konnen w anndan, fò w al tcheke chak mwa Bondye mete. Sa vle di nou wè kote nou prale. Ok, bon, m pa pral fè videyo a twò long, ann antre nan computer a, ok? Bon, pou moun ki ansanm avèk mwen yo, mèsi anpil paske w travèse avè m nan sesyon sa. Mwen pral montre w la ou dirèkteman sou paj Repiblik Dominikèn nan, sou paj migrasyon. Ok, isi a e konsa yo di migrasyon. Yo pa di imigrasyon isi. Migrasyon. Ok, ou sou paj ofisyèl la la. Si w ap gade byen, ban m fè yon bak, w ap wè la gen diferan kategori rezidans, rezidans definitif, ok, renovasyon, residencia temporal RT4, RT9, RT3, ki se sa nou pral fè a, RT3 ki siyifi rezidans tanporè nimewo 3. Ann al ladan. Eskize. Kisa deskripsyon an di? Li di permiso de residencia para extranjeros que ingresan a la República Dominicana con fines laborales exclusivamente. Pèmi sa se pou rezidan, ok, pèmi an, pèmi rezidans sa se pou etranje ki antre an Repiblik Dominikèn avèk fines laborales, sa vle di avèk yon bi, objektif, eksklisivman pou yo travay. Ok? La vigencia de este permiso es por un año. Ok? Rezidans sa valab pou 1 an. Donk sa vle di ou konnen, depi ou genyen l pou 1 an, ou vin isi a, ou vin travay, chak ane ou gen pou renouvle. Fò yo fè ti chelito a sou ou. Ok? Ann desann pi ba. La a li di nou, ¿a quién va dirigido? A kiyès sa apatyen? A kiyès yo dirije yo nan tip rezidans sa? Ok, se sa yo vle di. Extranjero que ingresa al país con fines laborables de acuerdo a un contrato de trabajo. Etranje ki antre nan peyi a pou yo travay epi a yon kontra. M pral eksplike w sa yo vle di pa la. Pa egzanp, mwen sonje lè m te nan Dominico Haitiano, non, Dominico Americano, se yon inivèsite an Repiblik Dominikèn. Inivèsite a te konn al fè sa yo rele fwa an Ayiti. Fwa sa a, pou kisa yo fè l? Paske gon seri de pòs moun isi yo genyen, dèfwa yo pa gen ase moun pou yo. Sinon moun yo pa etidye sifi ki pou ta konble pòs sa yo. Yo desann Ayiti, nan otèl, nan diferan evento, nan diferan aktivite, festen, nan diferan kote yo ye a, yo ekspoze yo. Ou konprann? Sa vle di, yo mete moun ayisyèn ki ka pale kreyòl tou ki pou ekspoze òf sa yo, epi ou menm, si w kalifye, ou jwenn kontra depi anba ou vin isi a. Sa vle di, stil rezidans sa yo, yo refere a moun sa yo tou. Epi, si pa egzanp w ap viv ann Ayiti, tankou gen sa yo rele call center isi a, anpil Ayisyen travay ladan. Mwen menm tou, m se te yon gran veteran ladan. Ou konprann? Ou Ayiti, ann di pa egzanp, ou se yon moun ki t ap viv lòt bò, osinon se yon moun ki pase America, Haitiano, ou konprann, American Laboratory, anglè a pa vle soti, ou pase Wonderful, e tout kote sa yo, ou santi sifi ou gen ase anglè, kisa k pase? Ou ka kontakte yon call center bò isi, epi si yo pran w, tande, si yo ba w kontra, epi ou monte ak kontra, ou vin travay Sendomeng. Sa e sa yo vle di pa la. Konprann? Ki bò depatman sa a ap ofri w rezidans sa? Se nan ekstranjeria. Konprann? Nan migrasyon, gen pati ki fèt pou Dominiken, kote Dominiken fè paspò, gen pati ki fèt pou etranje. Yo rele l ekstranjeria. Ok? Keseswa w te nenpòt lòt nasyon an e lè w ale. Men pati k pi enpòtan, requerimiento o requisitos. Ou dwe gen yon paspò ki gen yon minimòm 18 mwa sou li. Konprann? Sa a, sa se règ pou w kalifye pou rezidans. Paspò w dwe gen pi piti 18 mwa e visa de negocio. Visa de negocio múltiple. Kote w pral jwenn sa? Nan anbasad dominiken an Ayiti. Pa bliye sa m di w, gen viza touris, sa yo mande w a yon viza de negocio múltiple, w ap ka aplike pou li. Sa vle di w ap ka fè plizyè antre soti. E sa k fè yo di l múltiples. Ok, visa de negocio, acta de nacimiento extensa. Isi a yo rele l konsa, ki se yon ekstrè. Konprann, anba nou rele l ekstrè dachiv, men isi a yo enprime yon lòt gwo bout fèy ba ou, se li k rele acta de nacimiento en extenso. Cuatro fotografía reciente, nou konprann sa, kat foto resan. Konprann? De frente, dos de perfil. Ok, w ap pran de an pèfil e de nan fas ou. Y ap pran de figi w nan fas ou e de sou kote an pèfil. De pa de. Ok, fon an dwe blan. Certificado de no antecedente penal de su país de origen o del país donde ha residido en los últimos 5 años. E sa k ap kale anpil Ayisyen, men sa. Anpil Ayisyen la pran frèt kach nan pati sa. Paske nou konnen jan peyi nou ye deja, m pa bezwen di l. Konprann? Nou tout konn reyalite a. Si yon moun fè odas, ou pran pòz ou pa konprann, bon, sa e pwoblèm pa w. Nou konn jan peyi nou ye. E m gen moun ki nan pwosesis sa k pa janm ka jwenn antecedente sa, ki se sa yo rele kazye jidisyè ann Ayiti a. Si nou pote atansyon a lòt videyo mwen te fè yo, n ap wè mwen te pale de pati sa. Si gon moun ki genyen l deja, ou gen viza sou paspò w, m gen moun ki ka ede w fè sa yo rele trámite de residencia, pwosesis rezidans nan Repiblik Dominikèn. E avoka yo gen lokal, yo gen biwo yo, y ap ede w. Konprann? Si yo pa ka ede w tou, pa bliye, mwen menm pèsonèlman, m p ap foure kò m ladan. Si m konnen moun yo p ap ka ede w. M pa pral aksepte moun pran kòb ou, epi e mwen ki te refè w, sa m p ap dakò. Ok? Men, kondisyon ki fè anpil moun pa ka jwenn li an, paske peyi nou tèt anba. Osi senp ke sa. Paske majorite moun ki gen pwoblèm kazye jidisyè isi a, yo gen nenpòt 5, 10 an ap viv isi a. Ou konprann? Piske Leta di sa, moun an Repiblik Dominikèn yo tou di w konsa ou dwe vin ak kazye jidisyè pandansetan, tande pati l di a. O del país donde ha residido en los últimos 5 años. Sa vle di nan peyi kote ke w te rezide nan dènye 5 an. Si moun nan gen 10 an ap viv isi a, ou pa ta dwe mande l pou l al dèyè yon sètifika bòn vye mès ann Ayiti. Men, nou konnen se yon fason pou bloke nou. Nou kite chapit sa. E dezyèm nan, contrato de trabajo original, ki se sa m t ap di a, yon kontra travay orijinal. Kontra a dwe nan men w orijinal, li pa dwe kopi. Registrado en el Ministerio de Trabajo, notariado y legalizado en la Procuraduría General de la República. Ok? Ann di pa egzanp, yon moun antre isi a avèk viza touris, epi w al nan yon call center oubyen w al nan yon otèl, ou jwenn yon kontra travay. Y ap pale w de kontra sa a. Ou pral avè l, orijinal, kontra sa a dwe anrejistre nan ministè di travay, yo dwe notarye li, yon notè legalize l, sa a yon avoka ap fè l pou ou. Ou konprann? M pa bezwen eksplike w pwosesis yo paske w pa avoka. Ni ou pa bezwen al pèdi tan w fè monte desann. Annik peye yon avoka yon 1000 goud, y ap legalize l pou ou rapidly. Acta de matrimonio, declaración de soltería, sa yo y ap pale w de vi konjigal. Si w marye, ou dwe vini avèk ak maryaj ou. Si w marye a yon fi dominikèn oubyen ayisyèn, nenpòt bagay. Men yon bagay pou yo ka wè estati w. eta sivil, ok? Ou dwe legalize l, apostilla l, tout sa. Póliza de garantía contratada con la compañía de seguro autorizada por la DGM, Dominicana de Seguros. Pa bliye nan dènye videyo m te fè a, mwen te eksplike nou, pou moun yo t ap vòlè kòb yo a, mwen te eksplike yo seguro yo sèlman gentan nan 105 dola. Nan epòk mwen te konnen l lan. Sa ka gen nenpòt 5 a 7 an de sela. Sa vle di, yon moun pa ka ba w 5000, ou moun nan pa ka pran 100 dola ameriken nan men w pou l ba w rezidans oubyen cédula, sa pa egziste. A vle di, ou dwe achte polis a ki se seguro nan nenpòt konpani direksyon jeneral la otorize. Ok? Dominicana de Seguro. Y ap di w ki seguro pou achte, y ap ba w enstriksyon. Examen médico en una de las instituciones autorizadas por la DGM. Nòmalman, pwosesis sa yo, se yo k ap gide w ki kote pou ale. Lè w pral fè egzamen san, y ap voye enfòmasyon, kowòdone yo ba ou, men ki klinik pou ale. Yo gen youn m kwè nan Gaskwè a, si m pa, m kwè sa nan Gaskwè, wi, ki dedike menm a sa. Li gen yon bò, yon bò klinik prive, epi l gen yon lòt bò ki dedike espesyalman avèk moun imigrasyon voye. Lontan yo te konn fè l nan imigrasyon menm, men pou dekonjesyone anndan an, pou evite anbouteyaj, kounye a yo mete sant lan yon lòt kote. Imigrasyon voye w ak resi a, yo pran san w, yo fè tès pou ou, yo gade si w pa TB, tou sa, epi nan yon mwa m kwè, oubyen nan yon kenzèn de jou, epi yo voye rezilta bay imigrasyon. Ok? Bon, sa yo se te tout sa w dwe gen pou kalifye pou rezidans sa yo rele residencia temporal laboral RT3, ok, rezidans tanporè laboral, ok, RT3. Lè w fin gen tout bagay sa yo, ou gen dwa ale fizikman, osinon ou ka antre la, nan enlace sa, ou klike sou li. E si w klike sou li, e sa l ap vin ba ou. Men ou annik ale la nan inisye. Men nou pa prale la. Ok? Ou anrejistre non ou, fè tout pwosesis paj la mande w. Epi, that's it. Ok? Pa bliye sa k la, canal de prestación en línea, realización de solicitudes, presencial, depósito y retiro de documentos y pago de impuestos. An liy, w ap fè solisitid. Men pou depoze dokiman yo, prale fizikman nan DGI. Ok? Non, eskize, nan imigrasyon. Nan migrasyon, jan yo di l. Ok? Men pri yo la, mezanmi. Lendi a vandredi, 8 è AM, 4 è PM, men kounya pou COVID-19 nan, m kwè li mwens. Li ka 3 oubyen 2 zè. Depósito 10 000 peso, ki ka yon 200 dola ameriken, paske kòb la 100 dola nan 5000 por ahí. Examen médico adulto mayor de 10 años. Si w adilt, ou gen plis ke 10 an, se 4500. Ok, si w se yon menòl, ou se yon minè, mwens de 10, 3000. Prórroga para depósito de expediente, 5000. Konprann, si w gen dokiman w manke, e dat yo ba ou a rive, si w pa gentan depoze yo, pou yo pwolonje dat la pou gade kisa w pral bay la. Boom! 5000. Ok. Pago de estadía, según tabla de pago de estadía. Si w se moun ki te antre nan peyi a, ou gen viza, ann di pa egzanp, ou gen viza 1 an, epi ou pase 2, 3 mwa anndan peyi a toujou, ou gen sa pou al peye a ki rele estadía. Ok? Men kounye a yo vin mete yon bagay, fò w al tcheke. Men si w pa tcheke, ou ka toujou fè pwosesis sa. Men, e sa li ye. Ou peye nan migrasyon, epi ou kontinye avèk pwosesis. Ou pa bezwen al jis sou fwontyè. Ok? Pago penalidades de visa vencida. Según tabla, pago penalidades. Ok, ou pral nan tabla a, ou pral gade si estadía w ap peye, ou pral gade konbyen kòb li ye. Konprann? Si se viza w ki ekspire, ou pral gade multa. Men, m pa vle fè videyo a twò long. Sa se te tout kondisyon pou yon moun gen sa yo rele viza rezidans isi a, pou w gen aksè pou w travay pou fè lajan, keseswa ou gentan jwenn kontra, keseswa ou pral chache. Sa e dokiman ou dwe gen. Bon, mèsi anpil pou tout moun ki swiv yo. Donk, à la prochaine. Ciao. Alright, alright. M tounen avè nou ankò, ok. Mèsi anpil. M konnen videyo a soti yon ti jan long. Gen anpil detay m bay. E konsa m ye, m renmen trè detay nan sa m ap fè. M ba nou tout ti do's and don'ts yo. Tout ti bagay ou konnen yo, ou dwe konnen yo. Pou lè w rive anfas moun yo, pou w konnen, jan yo di la, what to expect. Ok? E mèsi anpil pou moun ki gad videyo a jiska lafen. Ankò m ap di nou mèsi anpil. Tout moun ki sou chèn sa tou ki te pote kritik, nou di w mèsi anpil, paske youn nan bagay ki fè w grandi tou, se kritik. Ok, men m vle pou nou bay kritik konstriktif, ok, pa kritik ki pou detwi moun, ok. Mèsi anpil moun ki bay feedback yo, sa k pa bay feedback yo tou, m espere yon lòt fwa w ap fè l. Pa bliye, videyo sa yo mwen fè yo pou ede konfrè m ayisyen, ok. Pa wè l nan ideyoloji jan moun entènèt yo wè l de nos jours. Moun nan bezwen fameux, li bezwen fè tenten, fè tenten sou YouTube, bay, non. Pandan m ap fè sa tou, si gon fason nou menm nou ka ede m, se kisa? Kite yon kòmantè, ban m yon like epi pataje videyo a. Se tou sa sèlman mwen mande w. Pa bliye pou m fè videyo a posib pou ou, mwen fè rechèch yo, epi mwen gen eksperyans yo tou. Mwen konn sa m ap pale a, epi mwen konn moun ki ka ede. E pa sèlman pale non. Dèfwa pale a bon oryante moun yo, men kijan w ka ede moun. Ok, jan mwen te di deja, nenpòt moun ki vle fè pwosesis rezidans an Repiblik Dominikèn, nou gen avoka ki ka ede w. E si ka w la pa kalifye tou, moun yo p ap demare travay pou ou. Pa bliye ou dwe gen kazye jidisyè ou nan men w pou yo menm konsidere tande w menm. Ok? Pa bliye sa trè enpòtan. Ok? Moun ki nouvo sou chèn sa, non pa m se Eli, pa bliye pataje, subscribe si w poko fè sa, si w twouve enfòmasyon yo pwodiktif, yo ka ede moun ou, voye l bay yon moun ou konnen ki bezwen, ki gen pwoblèm rezidans. Voye l bay moun ou wè ki sou wout pou yo vòlè kòb li, ou ta renmen epanye l de vòl sa yo. M gen tout videyo sa sou chèn nan. Gade yo, pataje yo, kite kòmantè. Keseswa w renmen videyo a ou pa, kite yon kòmantè, konprann, sa ede nou. Si gon bagay n ap fè k pa bon tou, jan mwen di nou an, tankou jan anpil konfrè fè l, yo bay kritik pwodiktif tou, m konprann yo. Men jan w wè m di w la, pa eseye kraze yon lòt lè w wè moun nan ap fè efò pandansetan ou menm, ou pa fè anyen pou ede konfrè w. Ok, nou dwe panse a sa. Avan w kritike, panse, epi kisa w ap fè pou w ede kominote pa w la. Epi lè w ka fè sa, lè sa menm lè w fè yon kritik pou detwi yon moun, sa p ap twò afekte paske w ap fè yon bagay tou. Ok? Mèsi anpil. E moun ki abòne sou kanal sa, m renmen nou anpil. Mèsi, m apresye nou anpil. E rete branche, ap gen lòt videyo k ap vini sou dosye rezidans lan. Ok, m ap ba nou tout kategori yon moun ka fè pou w gen rezidans an Repiblik Dominikèn. Donk, à la prochaine.